tiye tout moun, yo tiye 14 moun. Èske gwoup lan li menm li pa t avèti lapolis ke gen yon videyo ki t ap fèt e gen zam? Te gen yo fè m konnen te gen polis, te gen polis nan zòn nan tou ki te kanpe t ap gade avèk nèg yo. Men sa ka rive polis yo, polis yo antre lakay yo. Lè yo tande pil tire sa yo, polis yo tou gen polis, gen bon polis ki gen madanm li, ki gen pitit li pa pral bay lòt polis chimè, polis gang tire l. Paske nèg sa yo se pa polis yo ye, sa e polis gang ki te vini a swa. Se yon lo gang. Se kisa n ap mande menm? N ap di, nou menm men sa n ap mande. N ap di polis nasyonal la mèsi anpil. Paske ou fè ravin Pentad kriye, ou fè Solino kriye. E n ap di tou jistis pou tout ti jèn sa yo ki se atis rap kreyòl yo ye. Yo pa vòlè, atis rap kreyòl. E n ap di tout atis rap kreyòl yo. Fò nou tande! Rap kreyòl la pran kou menn. Anpil kou. Yo tiye anpil ti jèn rap kreyòl k ap fè videyo. N ap di tout nèg rap kreyòl yo voye ti yon mach. Tout nèg rap kreyòl yo voye ti yon mach. Yeah, atis rap kreyòl yo n ap tann nou tout. Nou vle nou tout vini. Avanse, avanse. Vini paske se atis yo touye. Se atis. Kriminèl, m pa kraze m ap kraze non kriminèl pou moutre yo sa yo pran pou zam nan. Kote k gen bon zam yo, yo konnen l. Nou menm se mikwo nou kenbe se atis nou ye. E foutbòl nou konn jwe. Sa e avè l nou viv. E yo vle masakre nou, yo mèt masakre nou paske fò n jwenn jistis frè nou yo k mouri a. Paske yo pa chyen. E n ap mande Vandredi tout atis. Konbyen jèn ki mouri? Konbyen jèn ki mouri? E 11 nèg ki mouri. Plis sa yo pran yo fout nan bakòp la n pa konnen. Ban nou non yo, ban nou non 11 moun ki mouri yo. Men menm m pap bay, m pap bay non nèg ki mouri yo paske pou yon rezon pèsonèl. Paske gen kò, gen kò nèg yo pran pou yo al jete, m konnen kriminèl yo. M konnen, gen kò, gen kò m konnen si m site non yo pral dèyè yo nan lopital. Yo pral dèyè yo nan lopital pou yo, pou yo, pou yo, pou yo, pou yo konplike lavi yo pap jwenn nou. E mwen menm m pa pè bay non, mwen menm se Polos. E mwen menm m pa ka pè nou. E m pa ka pè nou mwen menm, se mizik m konn fè mwen menm, a mikwo m nan mèt fizye m. E tout zòn nan avè m. Èske w te prezan nan moman Wi m te prezan. Wi m te prezan. E mwen t ap chout. E mwen te devan. E Bondye. Bon men mwen menm, ban m ba w, mwen menm m voye zye m pandan m t ap pale a yon patnè m k ap di m konsa pandan m pral antre a pou m tou fè l pase avè m. Pandan m ap pale avè l, m fè yon klè je paske m wè limyè machin nan k ap vini. M voye zye m. Premye nèg ki desann nan, chofè a, li tou kanpe machin nan, li tou desann, tou desann a zam li, premye sa l fè, l tou pete bal. Mwen menm, otè dòm. Mwen menm, se bon pye m ki sove m, m pa konnen tou si m gen dyab sou mwen. Paske, Letènèl. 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 Letènèl ki sove m. Paske mwen menm e rete m rete, paske nèg ki bò kote m pran bal m pa konnen. E wè m wè m la, gras Bondye k fè m la m pa mouri. Si w wè jodi a la m ka pale, m ka revandike pou frè m yo, se paske gen Bondye. E sa p ap pase konsa. Y abitye fè masak wi, e n ap jwenn jistis tou. E, men ni fo zam, men ni pou fo zam, men ni pou li, pou li, men ni, men pou sa, men pou sa, men pou sa. On peyi jèn pa menm ka manje. N ap fè efò nou. Nou fè sa n ka fè. E nèg yo konn kot zam ye. E yo konn kot zam ye. Nou fè sa, nou fè sa n ka fè. Nou fè sa n ka fè. Nou pa chwazi, nou pa chwazi. E, e. Tande, tande, depi kilè gwoup sa la, e se konbyen moun ki ladan? Gwoup sa gen 15 nèg ladan. Men li gen 4 atis ladan. Gwoup sa, 3 novanm pral ba l 4 an. 4 an. 3 novanm pral ba nou 4 an. Ki jan de mizik nou fè? Nou fè hip hop. Yeah, rap kreyòl. Rap kreyòl. Nou t ap choute yon mizik ki rele Arsenal. Arsenal, se sa k fè, se sa, e sa k fè, video maker a, depi w peye nèg la video l, sa k gen rapò a mizik la, l sipoze vin avè l pou ou. Yeah, Léon Charles gen gwoup gang li la, lapolis la, e Léon Charles ki voye gwoup gang li la. Nou pa gen gang. Nou pa gen gang. Nou pa gen gang. Se lekòl yo mete nou, n ap fè mizik. Nou pa vòlè. Nou pa vòlè. E ou mèt kwè m, ou mèt kwè m, jodi a m mèt mouri pou bouch mwen. N ap jwenn jistis nou. Yeah, e lò atis rap kreyòl. N ap jwenn jistis nou. Sa e atis rap kreyòl k ap pale la. E sa yo pa vle wè a, y ap wè l. Men kisa, se kisa ou pral fè pou rive jwenn jistis lè n konnen. Mwen menm, mwen menm, nou menm, n ap fè vwa n pase. Ou wè toutan lari a ka bloke, nou pa fè vyolans. N ap bloke lari a pasifikman. Vandredi n ap fè yon mach. Tout atis envite nèt. Paske se atis ki viktim la. Paske se pou mizik nou viktim la. E pou sa, bon, talan Bondye ban nou, nou viktim la. Avèk chèf ki pa al lekòl, yo pran inifòm lapolis yo met sou yo. Nou menm n al lekòl e gang yo ye. E pa chèf nou sa e gang. Kalme w, kalme w. Ou di ke ou te prezan nan moman ke donk aksyon t ap pase a. Èske ou kapab eksplike konbyen moun ki mouri e konbyen ki lopital? E mwen m di w mwen, daprè sa nou evalye gen 11 moun ki mouri, apeprè 15 lopital plis sa yo pran, yo met nan machin ki potko menm fin mouri al jete. Alèz. Yo peze kou yo. E asasen yo, yo peze kou yo. E sa yo fè? Yo peze kou yo. Nou menm nou pa ka konstate rès moun yo. Y al a tout moun yo, y al jete yo. Kòman pou n al kont, bon y al jete mò yo menn, nou pa jwenn yon mò menn. Bon e dèyè mò yo nou pa ka jwenn mò yo, y al jete yo. Nou pa ka konstate konbyen moun, nou pa ka wè rès moun yo. Yo, bon e 14 moun nou te ka, ni gen nenpòt 20 moun ki nou ka di 20 moun ki mouri. Nou pa wè mò yo non menn. Y al a mò yo. Chèf yo fin touye nèg yo a lanmò yo. E pa vòlè menn. Sa se yon krim yo ye mesye. Se yon krim. Se yon krim, se yon masak nèg yo vin fè la. Nèg yo a lanmò yo. Ban m lanse yon mesaj. E m ap pwofite di yo sa. Ou wè se mikwo n kenbe, e mikwo n kenbe. Se balon k nan pye nou pou n choute. Se pwogram nou konn fè. Ou wè si n pa jwenn mò yo pou n antere, la li p ap gen lekòl. M tou di nou sa. M tou di nou sa, p ap gen alèz. E tout moun, kit w abite Nazon, w abite Kafou Peyan, depi se Ravin Pentad, e lali pou pase pou al lekòl, ou p ap ka al lekòl. Depi n pa jwenn mò yo pou n antere, paske e pa chen k mouri. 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 Alèz, alèz, alèz.